Kote w wè m ye la m pa konn wont non. Epi tant mwen soumoun. Poukisa? Konn nan yon kamyonèt sachè mango m nan men m m ap manje. Sa w di m la? M ap fè kout dan, m ap souse bòk la epi m ap manje po yo. Dlo mango a konn ap koule sou tout rad mwen ap tonbe lan tout kamyonèt la. Bouch mwen sal, tout dan m se fil mango. Tout moun ap gade m pa kyè. Sa misye gen la ankò ten? Gen k konn di m ou pa ka tann lè w rive w a manje mango a mesye. Mwen m di ki kesyon w ap poze m la madanm? Mango m pou mwen m manje l kote m vle, e nan pòch ou kòb mango a soti? Lòt moun yo pran yo di sa madam nan di an e sa wi. Mwen m di ebyen sa n ap fè n ap mete m deyò nan machin nan? M s on nèg ki fòkè anpil wi. M konn nan yon legliz tout moun ap priye mwen m ap manje pen a manba wi. Sa misye gen la ankò ten? Gon lè m nan yon bis m ap manje yon marinad gon ti dam ki chita bò kote m nan bis nan. Ti dam nan di m pa ka pran sant marinad lan non. M di kisa w fè? Li di m pa ka pran sant marinad lan. M di ebyen ki sant ou konn pran? Li di e.